Kijan si w gen tan fè twalèt ou an? Si m gen tan kada, paske dèfwa ou pa gen tan pou fè twalèt la. Sa son liks li ye, ou fè twalèt la. Son liks wi pitit, se pa tout moun ki kapab peye pou li. Twalèt, twalèt de ba w ap pale wi. Ni de ba, ni de tèt. Twalèt de ba. Si w gen tan. Ni de ba, ni de tèt pitit. Pa gen koze konsa, se si w gen tan ou fè li, si w pa gen tan tou, apre lè w tounen ou fè li, ou ale ou al regle sa w pral regle a, ou konprann, apre sa lè w tounen, lè w tounen tou, si w kapab, ou konprann, ou fè twalèt la. Pitit. Men, tankou, Bagay yo konplike. But, se ou menm ki CEO konpayi w lan. Ou pa gon lòt moun apre ou menm? Wi, m plen moun apre mwen menm wi, but ou konnen biznis mwen yo, mwen plis, se mwen menm ki plis jere yo, paske m gen moun ki ap, m plen tout biznis yo gen, yo gen manager, men sa k vin pase, dèfwa lè w gen biznis ou, menm lè w gen manager, mwen vrèman prezan nan biznis mwen, mwen vrèman bay biznis mwen tan m avèk enèji mwen, paske m pa kite se moun ki manage oubyen jere biznis mwen pou mwen, w konprann? So, sa vin fè ke mwen toujou okipe vrèman, e m gen tout biznis mwen yo se lokal yo ye, se pa sèlman online, so yo prezan, yo fizik, ou konprann? So, m toujou gen bagay m ap regle, vrèman vre. Sa vle di ou CEO? Kijan ou di? COO tou? Mwen CEO, mwen COO, mwen anplwaye, mwen pwomotè, mwen fè tout bagay, mwen vrèman prezan nan biznis mwen. Malgre ke m peye moun, men m fokis, mwen prezan paske li enpòtan si w gen kapasite, ou gen nivo a, ou kapab pou ke w prezan nan biznis ou, paske pa gon moun k ap nan enterè biznis ou plis ke ou menm. Ou konprann? Dèfwa, gon dwa gon pwoblèm ki pase, gon moun ki yon bagay, epi sèvis kliyantèl lan, se ou menm ki ka bay li, se ou menm ki ka vrèman ede moun nan jere pwoblèm ke li gen. Paske pa bliye ou gen yon lis de choz ke anplwaye yo sipoze swiv. Ou gen dwa di anplwaye an konsa, ok, pa gen return, pa gen echanj, pa gen pou moun nan retounen, pa bagay sesi. Men gen dwa moun nan tèlman fristre, moun nan tèlman bagay, epi se avè w moun nan ap pale, pou di, ah, ok, cheri, ou mèt kenbe sa k nan men w nan, m ap voye yon lòt ba ou. Men yon anplwaye p ap ka pran desizyon sa yo pou ou vrèman. Ou konprann? Paske anplwaye a ap swiv, l ap swiv règleman biznis lan. But gen anpil bagay se ou menm antanke mèt biznis lan ki kapab fè chwa, ki kapab fè desizyon final yo. So, se sa fè ke mwen ti jan vrèman prezan. M pa gen le chwa, ou konprann? Mwen vrèman prezan nan biznis mwen. M pa lage chay sou moun pou jere pou mwen. Li bon, li bon, men li fatige pou, li fatigan pou ou. Li vrèman fatigan. Li vrèman, vrèman fatigan. E tèt ou toujou ap travay. Menm lè w nan dòmi, ou konprann, w ap panse. Ou konprann sa m di w lan, li trè, trè, trè fatigan, men kanmenm, si m, lè m gen youn nan timoun mwen yo ki petèt vle ranplase m nan biznis lan, m ka petèt, ou konprann, fè yon lòt bagay. Ou konprann, m ka pa petèt pa twò elabore m konsa, lage m konsa nan biznis lan, but pou le moman. Pandan w di timoun ou ka ranplase w lan, ou sonje, m sonje 2021 m kwè, m te poste yon bagay sou Facebook, epi w pa t vle pale de sa. Yon bagay ou gen California. Sa w te di l pa bezwen pwomosyon. Non. Sa e pa biznis ayisyen. Sa vle di ou pa fè l pou ayisyen? Non. Ok. E pa biznis ayisyen li ye. Ayisyen pa konnen l. Gon lòt ankò m konnen Florida. M konnen, m konnen. Se sa. Sa m ka di l? Gon, gon. E, m pa konn si, m pa bay zòn, men gon, èske w tankou ou.